Hello. Hello, husband. Hello, handsome. Hello. Hello. Li resi dòmi. Li resi dòmi. Sa k ap fèt YouTube? Welcome back sou channel lan pou yon nouvo video. Say that. Welcome back sou channel lan. Welcome back to channel lan. Sou channel lan. Sou channel lan. Pou yon nouvo. Pou yon nouvo. Video. Video. Yeah, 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 yeah. High five. Pow! Manman! Ou te di mwen pa t ka fè li. Pa t janm fè li. Pa t janm fè li. So yeah, timoun, nan video jodi an. So nan video jodi an, nou pral refè bathroom nan. Nou pral redekore bathroom nan, re-clean bathroom nan. So, li pral, I mean, mwen ta pral fè l, but li pral ede m fè l. I'm saying that I was gonna clean the bathroom, but you're gonna help me. 'Cause you're a good husband. You good like that, you good like that, you good like that, you good like that. Back up. Big and clean. You look so cute. You look so cute. Li cute, wi. Si nou wè l cute, kòmante pa anba, di l cute. You look so cute. Say, di m cute. Di m cute. That's mean, tell me that I'm cute. Di m cute. Alright, let's get into the video. So, premye sa nou pral fè, nou pral mete yon papye la. That's sa son wallpaper. Sa son. How much did we buy this, babe? M pa sonje konbyen kòb nou te achte l non. $6, no? $7 or $6. I think it was at 15 for clearance. Li te 15 dola nan Walmart, but nou jwenn li pou like 7 dola. Epi nou di ke n ap achte l. So, premye sa n ap fè, nou pral mete yon wallpaper la. And then, so, n ap mezire l kounya la pou nou kapab wè ki longè li ye. Epi nou pral mete l nan mi an la. What? The bricks are upwards. Oh, so they have to be like that. Sideways. Yeah. Yeah, nou pral mete sa nan mi yo. Pou nou kapab fè l bèl, ok? Fè nou pran 15 minutes, you think it's 15 minutes? Yeah. 15 minutes, 15 minutes pou nou fè mi sa. I mean, pou nou kole papye a. Zi, ou fatige? Ou fatige? You know what I mean? No. Fatige. Oh, am I tired? Yeah. That's from the word fatigue. Right. Nou fin fè mi an, you guys. So nou kapab wè. You didn't check on baby. I did. She's still sleeping. Zi di konsa lè l ap twalèt, l ap kapab konte konbyen blòk ki gen nan sa yo. You know what I'm saying? Then when I'm pooping, I'll be counting the blocks. Yeah, li fò. Li fin fò, ok. Kounya la, m pral clean and then pou n kòmanse fè dekorasyon. M lage bagay la atè. M pral chanje sa, paske sa m gen anndan nan li yon ti jan sal, epi se yon sèl m te gen, m toujou renmen kòmsi lè m gen 2. Paske lè m gen 2 ladan yo, li pi fasil m retire youn m met yon lòt, ou konprann sa m di w la? Is that straight? Yeah, good job, babe, good job, good job. Good job. Yeah. cleaning his butt crack. M ap clean fant bouda l, e sa m di la. Bouda. Bouda w, bouda w. M ap clean fant bouda w. Ok, men ni, m fin clean la, m fin clean sa, and then, m te bliye di nou, nou mete papye yo nan sa tou, and then nou mete l sou tèt twalèt mazo a. Ah. Basically what? Like what we did in our wedding? Huh? Like we did in our wedding? Yes. N ap fè menm bagay nou te fè nan maryaj nou an. Nan maryaj nou an, se nou menm ki te kòmsi fè tout dekorasyon yo. M ap mete yon foto m montre nou. Right there. E nou ki te fè tout dekorasyon nan maryaj la, kounye a la li di m so basically n ap fè menm sa n te fè nan maryaj nou an. M fè mesye a nou fè dekorasyon timoun. M renmen fè dekorasyon. Si nou renmen fè dekorasyon, kòmante pa anba. Comment below if y'all want to like to decorate. So, pou final look lan, pou look final lan, men kijan bathroom nan ye. So, sa se bò senk lan. Sa se bò twalèt la. Mari m nan kouvri tèt twalèt la ansanm avèk papye a. And then nou fè storage la pou papye twalèt. So, sa se bagay yo clean twalèt la, nou mete l nan corner an, ansanm avèk trash. And then anba cabinet sa, m achte bagay sa yo 1 dola. Pou m kapab, sa se pou cleaning, sa se kòmsi extra bagay nou gen anndan sa. And then sa se tout bagay cheve m yo. Ok. So, m te vle chanje shower curtain sa, m te vle chanje sa, but, I mean, kounye a m vle chanje sa paske m vin reyalize ke m pa twò renmen ni, li pa ale ansanm avèk koulè la. But, m ap chanje l demen si Dye veut, men pou kounye a se li menm k ap rete. And then, right here, sa se bagay li t ap soude yo. Epi men mi an, nou separe yo. So, m gen yon ti douch ki tèlman piti, timoun, ti douch mwen an tèlman piti. And then mete bagay sa yo la, bagay nou sèvi yo pou kòmsi curtain nan kapab bare. Ok? Yeah, douch mwen an tèlman zwilit. But anyway, nou fè l tounen yon kote ki bèl. See how cute! See? So yeah, sa se look final la. Men kijan li ye. Ok. So, m pa depanse anpil lajan. M pa vrèman depanse anpil lajan pou m fè sa. M jis depanse 50 dola. M depanse 50 dola paske m achte ti bagay sa yo. M achte 3, m M achte 2 ti bagay sa, ansanm avèk sa, sa fè 3 ladan l, pou 1 dola nan Dollar Tree. And then m achte sa pou 4 dola, 1 dola, 1, 2, 3, 3 dola. Sa m achte l pou 6 dola, and then sa se mwen menm ki fè l, yon DIY m te fè. M pa t gen anyen pou m te regle, so m byen kwè m depanse 5 dola pou m te fè sa. Li te devan, so kounye a m deside pou m mete l la. And then papye an, m achte l pou 7 dola, 1 dola, sa yo m achte yo pou 6 dola. Ok, and then bagay sa m te gen l deja. Ok, pou mwen fè tout douch sa la, m pa depanse, si m depanse 50 dola, m pa depanse plis ke sa, ok? Yeah. Mèsi dèske n gade videyo a, pataje videyo a. Si nou p ap fè anyen lakay nou, nou gon ti 20 dola nan men nou, epi nou bezwen fè dekorasyon, ale fè dekorasyon, paske le plus souvent ou panse li anpil kòb, but li pa anpil kòb, so se just 20, 30 dola. M gen pou m fin fè tout rès lakay lan, so m ap bat pou m wè si m te kapab fè li anvan fèt mwen. Anvan fèt mwen tou, m ta byen kontan m rive 10,000, 10,000 subscribers. Kontinye pataje videyo a pou m rive 10,000 subscribers avan fèt mwen. Yeah, m swete fin fè tout lakay nou la avan fèt mwen, ok? So, se sa ke m kòmanse bonè. Epi, chak sa m fè, m ap montre nou kijan m fè l. I'm so, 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 so excited. M vrèman, vrèman kontan. Poutèt dekorasyon sa yo m ap fè lakay la. M ap kòmsi transfòme lakay la yon lòt fason. And yeah, mèsi paske nou gade. And then pa bliye ke m renmen nou anpil, m renmen nou anpil, ok? Ooh, Lia leve. Lia leve, Lia take care Lia la. Yes, mama. Li kontan, papa l ap bo l. Yes, mama. Mèsi paske nou gade videyo a, epi m ap rewè nou ankò pou yon nouvo videyo. Bye!